Frè m, sè m yo, m retounen ankò pou yon lòt videyo. E m ap pwofite di w, ou menm ki te gentan abòne ak chanèl la, ou deja konn kisa pou fè. Se fin tande videyo a, ba l on like, pataje l ak tout zanmi w yo. Konsa w ap pèmèt nou avanse ak travay n ap fè a. Paske travay n ap fè a, se pou ou. Sa m pral pale avè w la kounye a la, se afè yo pa pran nou anyen, yo pa pran nou pou anyen an Repiblik Dominikèn. E poutan, boulon ki pi enpòtan nan motè Repiblik Dominikèn nan se Ayisyen. Men, m pa konnen ki pwoblèm yo gen avèk nou. Bon, si se Ayisyen yo entelijan, ou ka konnen. Men m pa kwè sa m konnen oubyen sa w konnen an, se li menm ki fè yo pa vle wè nou konsa. Ebyen, si se pou sa nou tout konnen an, y ap fè tout tan yo konsa. E Bondye gen pou l di yon mo pou Ayiti. Yn fwa ke Bondye di yon mo pou Ayiti, kounye a Ayisyen p ap vin trennen isit ankò. Èske y ap ka kenbe sa y ap fè a? Paske jodi a m la a, ou pa aksepte m la a, malgre m itil ou, ou pa respekte m, ou pa ban m valè, ou pa pran m pou moun. E lè Bondye resi di yon mo pou peyi pa m nan, m pa vin la ankò. Ou pa jwenn mwen. Sa m te konn fè pou ou a, ou pa prè pou fè l. E ou p ap jwenn lòt nasyon ou bay valè yo, ou p ap jwenn yo pou vin fè l pou ou. Ou pral gen pwoblèm. Se menm jan an, moun mwen yo, m konnen nou entelijan, n ap konprann. Ekonomi yo a baze sou senti nou. Men, nan tout medya, sou sèn entènasyonal, yo toujou di se defisi nou vin fè yo fè. Se yon chay nou ye pou yo. Epi poutan se nou menm k ap pouse ekonomi yo a, men yo wont pou yo di se Ayisyen k ap pouse ekonomi yo a. Yo wont pou yo di sa. Yo wont. M konprann yo. Se Ayiti. Se Ayisyen. Nou pa gen yon peyi stab. Nou pa gen yon peyi k ap byen mache. Nou pa gen dirijan. Se yon kolonn asasen k ap dirije peyi a. Yo gen rezon yo. Yo gen rezon yo. Men se yon sèl bagay m konn tande nan bouch granmoun ann Ayiti. Tout derespekte Repiblik Dominikèn vin ap derespekte Ayiti a se apre 1986. Ou konprann? Alò, jounen jodi a la, yo pa pran nou pou anyen. Epi poutan, se nou k motè ekonomi yo. Yo pa oze di sa sou sèn entènasyonal. Okontrè, lè y al sou sèn entènasyonal, se yo di w pou kominote entènasyonal la pran responsablite yo, paske chay Ayiti a twò lou pou yo, bagay sesi sela, yo pa yon solisyon pou Ayiti, yo p ap janm ka yon solisyon ak pwoblèm ayisyen an. Se kominote entènasyonal ki pou pran responsablite l avèk Ayisyen. Men talè, poukisa yo pa al sou sèn entènasyonal? Yo pa di prezans ayisyen an Repiblik Dominikèn, prezans ayisyen nan peyi yo a enpòtan anpil, paske se avèk li y ap avanse, se avèk li ekonomi yo a ap byen mache. Imajine w yon peyi, se konstwi y ap konstwi ladan l, se agrikilti y ap devlope ladan l. E ki moun ki travay nan zòn sa yo? Se Ayisyen. Pou ta kanpe, w al sou sèn entènasyonal, se denigre w ap denigre yon nasyon ak yon peyi konsa. Hein? E boulon motè ekonomi peyi w, se yo menm. Men Ayisyen, frè m, sè m yo, ann kale zye nou. Ann bay yon frap, nou kapab. Nou pa manke anyen non pou nou bay frap. Se desizyon pou nou pran wi. Alò ti sa nou vin fè isit la la. Kounye a yon Ayisyen ka vin Sendomeng ou di l dyaspora? Kisa l ap regle la? Nan yon peyi ou vin ladann ou mèt te fè 20 tan w ap travay yo pa ou pa pa gon fason pou avanse ladann? Ou sipoze yon moun ki gen 20 tan, 22 zan nan yon peyi kounye a l ta gen ti pwoblèm pou l pou l legalize tèt li? Depi se Ayisyen w ye, E sa fè m mal pou m wè yon bann Ayisyen k ap konpòte yo isit tankou yo pa Ayisyen. Sa fè m mal, m wè moun nan e tèt li l ap vekse. Nan peyi w ye w ap konpòte w, ou fè tankou w pa Ayisyen, yo menm yo pa pran w pou anyen. Alò, bon, menm si m ta di m ap rive nan yon peyi, depi m konn pale lang la, m alèz nan peyi a, m ap pran pòz m pa Ayisyen. Men e pa isit Sendomeng. Se pa Sendomeng, yon Ayisyen k fè sa Sendomeng konnen li sanwont, li sanwont, sanwont, li kite, bon, li kite sanwont dèyè. Paske w p ap jwenn yon valè pase sa. Pito w konpòte w konsa nan yon peyi kote yo respekte dwa moun, kote yo respekte dwa Ayisyen, kote yo bay Ayisyen valè. Fè l o Brezil. Men Sendomeng, lè m wè Ayisyen pran pòz li pa Ayisyen isit, mwen m pa pran l pou moun. M pa pran l pou moun. Ou konprann? Imajine w, m pral ba nou, m pral ba nou yon ti kal nan afè ekonomi Repiblik Dominikèn nan. Sèlman, nan paspò n ap fè isit yo sèlman, ha, kòm m sot pale de 2500 pesos n ap peye pou chak paspò nou fè isit, kontwole pou wè ki kantite Ayisyen k ap fè paspò isit. Imajine w, yo pran, yo abize nou, yo pran 2500 peso nan tèt nou pou chak paspò. Ou konn lè 100 000 paspò fèt isit ou fè ti kalkil la, nou pa sòt, nou te lekòl. Gen anpil nan nou ki fò nan matematik. Lè w al pran 1000 paspò sèlman a 2500 pèso, kontwole ki valè kòb nou gentan antre nan bwat ekonomi yo a. Tout etranje antre nan peyi a, yo peye 10 dola ameriken pou yo tcheke. Nou menm, nou peye 20. Nou peye 20 dola ameriken. Imajine w, lè gen 2000 etranje antre a 10 dola, konbyen kòb ki antre nan bwat ekonomi dominiken an? E lè gen 1000 Ayisyen antre a 20 dola, kontwole byen pou nou wè ki valè kòb. Men piga yo di m, ti monnen yo fè sou etranje yo, se yo menm yo itilize, epi sa yo fè sou Ayisyen yo annik pran yo chire yo, kòm se Ayisyen yo pa vle Ayisyen, sa yo pran nan pòch Ayisyen yo annik chire l, yo boule l. Petèt si yo te konn fè sa, nou te ka di bon, nou pa itil yo anyen nan ekonomi yo an vrèman. Pou moun nan byen dòmi, mwen k pou konstwi kay la pou ou. Pou byen manje, w ap manje ze, w ap manje bannann, w ap manje patat, manyòk, tout bagay, mwen k pou fè yo pou ou. Pou byen dòmi, mwen k pou fè l pou ou. Tout etranje ap antre nan peyi a, yo peye 10 dola, se mwen, Ayisyen an, ki peye 20 sèlman. Alò m pa bon non. M pa bon. Se defisi m vin fè w fè. Hum? Mezanmi, di m kisa nou konprann. Ann met tèt nou ansanm pou n ka gen yon nouvèl Ayiti. Pou n ka gen yon Ayiti ki pi bon. Nou pa ka kite yon ti gwoup moun pran peyi a pou yo, epi nou menm menm n ap kite tèren an ba yo, nou pral lòt kote, nou pral pran imilyasyon. Ak kòb sa yo nou pral depanse a. Si ou menm ou pè, rele m, m ap rele yon lòt. Nan konsa konsa n ap sanble, n ap fòme yon gwoup ki gen 1000, 2000 jèn ki vle ede peyi a. Nou met tèt nou ansanm. On moun ka fè m, men n pa ka fè nou tout. Paske se yon ekip solid nou ye, nou pa ka kite peyi a bay moun yo fè sa yo vle. E nèg yo fin tèlman santi yo konfòtab nan peyi a, men yo rive ap asasine prezidan. Depi prezidan se avè nou l ap panse. Yo pap kite l. Ant yo voye, se swa yo voye l ale oubyen yo tiye l. E se sa k fèt la a. Se sa defen Jovenel sot sibi la a. Yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo lòk peyi, yo lòk peyi, jis yo wè solisyon an se etenn souf li. Yo imilye l nan fason sa a, kite fanmi n nan lapenn, ak dlo nan zye ki pap janm seche. Nou menm etanke Ayisyen, nou gen kouraj, nou kapab. Ann met tèt nou ansanm paske zye nou klè, zye nou kale kounye a. Lontan nou t ap viv kòm tan kòmsi zye pete klere, non kounye a non, zye nou ouvri nou wè tout bagay. Ann reyaji. Ann reyaji n ap met tèt nou ansanm. Si 100 jèn pa ka fè l an nou bat pou nou rive 1000. Ann al konstwi ti ibanizasyon, ann al fè kèk ti ibanizasyon nan peyi a ki ka kreye djòb. Yn fwa ke nou gen ibanizasyon, n ap devlope. Gen anpil moun, y ap jwenn konstriksyon Ayiti, li p ap nesesè pou yo vin la a. Si nou pran agrikilti a an chaj, ti malere k ap vin raboure tè, pike tomat, pike diri, fè tout bagay bò isit yo la, y ap jwenn li nan peyi yo. Yo p ap vin la a, vin pran imilyasyon an. E gen Ayisyen m pale ki di m, yo prè pou yo ta tounen ann Ayiti si yo ta jwenn yon ti djòb k ap peye yo 250 goud pa jou. Yo p ap vin isit. Nou wè byen, si nou met tèt nou ansanm gen anpil bagay nou ka fè. Anpil bagay nou ka fè, nou kapab. Nou kapab. Nan tout mond la yo konnen se yon pèp ki gen kouraj nou ye. Se paske nou pa gen inyon ki fè peyi nou konsa. Ayiti akouche libète. E se libète sa a kounye a anpil peyi ap pwofite, ap pran plezi yo. Y ap avanse avè l. E nou k fè l pou yo. Nou kouvri zye yo. Epi nou menm menm, nou fin fè mirak sa a, nou fè gwo mèvèy sa a, zye nou toujou fèmen. N ap kite peyi a bay detwa ti grenn vagabon asasen pou n al pran imilyasyon nan lòt peyi, yo menm yo alèz nan peyi a. Nou menm nou, nou desann Ayiti n al fè yon ti vakans de twa jou wi, nou wè peyi a twò cho fòk nou te gentan kite l. Epi yo menm yo santi yo alèz. Pase bon van pa enterese nèg sa yo an Ayiti. Lè yo bezwen pran bon van y al nan peyi etranje, yo achte kay nan peyi etranje. Lè w wè nèg la alèz nan peyi Dayiti, y ap di kèt, kijan moun sa fè alèz nan peyi a, jan peyi a ye la, manti, se kòb li l ap fè ki mele l. Li bezwen peyi a pou l fè kòb. Chemen lajan pa gen pikan, peyi a mèt te yon lanfè, l ap kanpe sou dife, l ap pou l fè lajan. Men nou menm, nou fè de twa jou nan dyaspora, nou vin a de twa dola, nou vin pou n manje, nou pa wè pou n rete. Nou pa jwenn yon bon wout, pa gen limyè nan peyi a. Pa gen manje nan peyi a. Nou pa vle rete. Epi nèg sa yo menm yo santi yo alèz. Ha bon pou nèg sa yo se la paradi a ye. Nou menm se yon lanfè pou nou. Epi pou nèg yo se yon paradi. Paske se la yo fè kòb yo. Nou pa ka kite peyi a bay ti gwoup moun sa yo, bay ti gwoup vagabon, asasen, vòlè sa yo. Ann lite, ann met tèt ansanm pou nou gon Ayiti. Konsa, n ap tounen lakay. Ou ka fè pitit ou nan peyi etranje, w ap sezi wè. Si nou met tèt nou ansanm nou vin gon lòt Ayiti. W ap sezi wè kounye a n ap fè pitit nou aletranje, n ap wè lekòl etranje a pa tèlman bon pou pitit nou, n ap voye l lekòl ann Ayiti. M di nou sa. Frè m, sè m yo, tande mesaj la. Ann mete l nan aplikasyon. Mwen m prè. M pa ka fè pou kont mwen. M pa genyen. Men si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè anpil bagay. Oke? Men anpil, chay pa lou. M ap tann kòmantè w e m ap tann ou menm ki potko abòne pou vin abòne ak chanèl la. E pa janm bliye aktive ti klòch notifikasyon an e pa pou chak videyo n lage pou l rive sou ou. Oke? Bòn joune a tout, a tous.